Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. M ap ba w ti rès ou pral di lòt disip parèy ou a, tande. Tande! Al di ti disip ou a, m ap rive sou li. Pou itilize l. Monchè, ou aji apre m wi. Ki la? Avèk Spidòm mwen pral marye. Spidòm ou te peye pou tire m nan, avè l mwen pral marye. Pwofèt la te di sa. Jan. Nathalie ki vin ouvri kò li sou Astrid kote li di li se avèk Spidòm ke li pral marye. Astrid di li, enben pa gen pwoblèm, tou di Spidòm prepare 2 sèkèy paske m ap antere nou toulède a pou lajan m nan nou te vòlè a. Si se sou tèt lajan m nan nou konnen nou pral marye a, ebyen se byen jwenn byen kontre. Aprè afwontman Fanfan ansanm avèk espri a, misye nan kouri l al frape ansanm avèk Jimmy. Kote l al rakonte Jimmy, li di li manke mouri. Ebyen se konsa tou, Jimmy deside di misye pa gen pwoblèm, pou kounya ou poko ka mouri paske m ap bezwen w pou eleksyon an aprè wa al fè wout ou. Men annatandan m ap ba w yon ti bagay, ou p ap ka goumen a misye, men omwen w ap sove tèt ou pou ou pa mouri. Prepre ki rankontre avèk lòt zanmi Wid lan kote li pral di misye jodi an fò mwen entwodui w ansanm avèk zonbi ki pral ede nou gen eleksyon an. Lè misye pral wè mèvèy sa misye pral tranble tankou yon fèy bwa. Ebyen Prepre pral di pa gen pwoblèm se a Wid pou m wè paske ou menm ou poko gason ou poko ka patisipe nan eleksyon pa gen granmoun sou ou. M pa konnen sa ki pase, si se manje misye fin manje vant li fin plen, misye pa wè sou kiyès pou l al bat plezi, se sou Fanfan ki fèk sot jwenn yon ti pouvwa ke Jimmy sot mete sou li ke l poko menm eseye. Misye nan toumante kò li, bat kò li ebyen Fanfan montre misye 2 fwa 2 konbyen sa fè. Sa aprann ou konnen lè w rankontre moun nan lari ou pa konn moun nan, pa eseye monte sou li, fòk ou teke fren w. Finalman, Jimmy fini pa rankontre ansanm avèk JJM ki te manje lajan pitit Miss Love la. Kote misye sòti pou l defann tèt li, l ap di Jimmy ke se an devèn li an devèn, se yon devèn ki nan kò l. Ebyen, Jimmy di devèn sa ki nan kò w la, ebyen se mwen ki devèn nan menm. Jimmy kòmanse sabote misye, byen sabote misye. Kòmanse ap plenyen, li pa ka granmoun moun ap bat dèyè. Lè a Jimmy ap bay misye baton, Jimmy di misye w ap kale m lajan m. La, nou finalman rive nan faz kote tout moun t ap tann nan ki se afwontman SPIDOM ansanm avèk Prepre. Èske jodi a Prepre pral resi fè misye tounen bèf la? Ebyen, se sa nou pral swiv nan pwochèn epizòd ki pral gen pou sòti a. Kote nou gentan wè nan epizòd sa misye gentan kòmanse ap pran fòm bèf li, ebyen ta sanble SPIDOM ap tounen BEF. N ap swiv pou n wè sa ki pral pase nan pwochen epizòd la. Ebyen, ou menm ki potko abòne, pwofite abòne, pa sèlman gade videyo a san abòne, pataje videyo a sou Facebook, sou WhatsApp, Twitter, tout kote ou ka pataje li, pa konnen, voye chanèl la monte si nou renmen travay la. Ebyen, a la pwochèn!